Rockfam, anpil moun ap kriye la, anpil moun ap rele anmwe. E dosye la, m kwè dosye la m ta pran aprè. E n ap pran dosye sa aprè. E antouka rapid, ann pran dosye. E ann pran dosye, bon, nou dosye Chichi, Chichi k fini nan lakou Sendomeng lan, k ap mache gouye sou ti sengè. E ti sengè sa la, vye ti sengè sa la nan pran sekirite. Kounye a, vye ti sengè la k ap ye pou 600, pou 500 dola. Kounye a la, tande byen mesye, m pral wè nèg sa yo. Èske se lè m mouri y ap pale de Rockstar peyi a, y ap ban m respè, kòm nèg ki vin nan game sa sekirite k ap mache avè l. Kounye a tout nèg ap mache a sekirite. Men, yo pa respekte m. Men yo pa respekte m. Pandan mwen vin ak koze sekirite a la, kounye a tout vye chen k ap mache la gen sekirite. Kounye a vye disengè a tou grangou, ap mal dòmi, ap dòmi ka moun, kounye a disengè gen sekirite. Kounye a vye tisengè k ap dòmi kote l jwenn. Menm 1000 dola l pa gen non akawont, kounye a vye disengè sa la gen sekirite. M sezi bagay sa wi. Yo gen yon foto kiyès mwen disengè la, disengè gen sekirite. Anpil moun ap tande koze sa. E antouka fò m lage li, Atwòs Rockfam misye mouri. Dosye voye mwen la. E nan telefòn mwen, Atwòs misye mouri. E pa voye moute. Nouvèl yo voye mwen la, Atwòs Rockfam mouri. On nèg tankou Atwòs. On nèg tankou Atwòs, pandan misye kanpe bò lakay li m kwè Dèlma konbyen, pandan Atwòs kanpe Dèlma konbyen, e vòlè k pou mouri pa mouri, vye Shabba la pou mouri l pa mouri, vye Bòb Kayou lak la pou mouri pa mouri, vye Bòb Kayou fatra k ap ranse nan figi moun pa mouri, vye Shabba vòlè dwòg, yo pa tire Shabba, kounya pou se kounya pou se Atwòs nèg yo soti nèg yo tire Atwòs. E dosye pote pou nou. Kounya vye Shabba k ap mache vòlè dwòg moun la, Shabba pa mouri, kounye a vye Bob Kayou vòlè ki gen foli frekan pa mouri, kounye a pou sa twòs, yon nèg ki konn li, ki li nan gwo liv, nèg yo tire misye. Nèg yo tire Atwòs. E nèg yo tire Atwòs. A e dosye pote mwen. E antouka, Atwòs mouri pou ti enbesil. Ay dosye ma dosye sa pa pou nou men fòm ba nou ti kal dosye sa pa pou nou ay dosye nan orya cho vandredi samdi dimanch e la gwo dosye m rale isi a la la e trip m trip avè nou atwòs mouri pou enbesil on nèg ou pat ka nan jovenel moïse nèg yo te rayi w kounye a pou vye pouvwa sal sa pou atwòs foure kòl ladann nèg yo ba atwòs plas pou yo tiye atwòs. Gwo bagay map pale la. Nèg yo ba, nèg yo ba Atwòs pouvwa nan vye pouvwa jo, nan vye pouvwa Ariel Henry a la pou yo tiye Atwòs. M pa konnen si l mouri, si l pa mouri, mwen e dosye sa k vin mwen, Atwòs mouri. M pa konnen si misye mouri, si l pa mouri, e dosye yo voye pou mwen la, misye mouri. Misye mouri pou visye, misye mouri pou ti jwè. Ou pa ka konnen nèg yo rayi w, ou t avèk Jovenel Moïse. Nèg yo rale w, yo mete w nan komite kanaval, w al nan komite kanaval pandan ou t avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se te bwa dwat ou. Kounye a pou foure kò nan pouvwa Ariel Henry a. Pou foure kò kounye a, pou foure kò nan pouvwa sa, nan pouvwa sal sa, Ariel Henry vòlè, vakabon. Ki fini avèk yon jenès, ki fini avèk yon peyi. Bon si, m pa konnen si misye mouri, si l pa, m pa konnen. M pa viv Ayiti mwen menm. Depi yo di m m ap lage mwen menm. Depi yo di m gen endyen, m gen endyen ki di m misye mouri. Gen endyen ki di Atwòs mouri, Atwòs wap fè misye mouri. Misye mouri. Misye mouri pou ti jwè. Ou pa ka konnen nèg yo te rayi w, nèg yo ba w pòs nan pouvwa sal sa, nan pouvwa vòlè sa, Ariel Henry vòlè, Nenel Cassy, Nenel Cassy yon ti vòlè li ye, André Michel, e vòlè sa pou n boule. Se, se, tande mesye, se lè yo boule nèg sa w ap alèz mesye. E lè mwen kòmanse ap griye André Michel kòm vòlè ki pa regle anyen pou peyi a. Lè m wè nèg sa yo ap boule, m ap wè peyi a pran souf. Si Atwòs pa t enbesil, Atwòs pa t ap mouri jounen jodi a la. Atwòs pa t ap mouri jounen jodi a la. Antouka nèg yo tiye Atwòs la, poukisa pou ti jwè. E pou ti jwè Atwòs mouri, ay dosye m ap pote pou nou. Ay menm gen klè. Ay dosye m pote pou nou la, ay dosye m ap pote pou nou. E antouka, ban m kite dosye Atwòs la pou vandredi, samdi, dimanch. Sa se de dosye, sa pa pou Instagram. Sa pa dosye Instagram. Antouka, mwen kilè li la, li ap mache wi la, mwen kilè li la. Lè a jèn papa. Ok. Antouka, ban m pran dosye sa. E n ap kite dosye Atwòs la pou vandredi, samdi, dimanch. E kite m rale dosye Bob Kayou. E mwen Bob Kayou. E mwen Bob Kayou fè gwo deklarasyon. Misye di l ta bat blogè yo. E gen blogè si l jwenn l ap pran l bat yo. Antouka mesye, se pa blogè k fè moun mennen non. Se pa blogè k fè nou pa ka mennen non. E pa blogè k pral fè yon mizik mache non. Blogè ka ede yon mizik. Men se pa blogè k pral pran mizik ou paske l poste l la. Gen blogè la k poste w la, e 3 like ou fè wi. Gen blogè la k poste yon mizik la, e 3 like ou fè wi. Tande byen kounye a, lè w pran vye Bob Kayou, ki rive ki di l ap bat blogè yo, ou sesi sela nèg sa yo, si l jwenn yo l ap koyon. Antouka mesye, kisa blogè yo fè nou? 1, m ta blogè, kisa m t ap fè? M ta blogè, paj mwen pou mwen, m poste moun mwen vle. M poste sa k fè m plezi ladan l, nèg pa ka di m kisa pou m poste. Ok, mwen menm m ap mennen kisa m fè? M toujou poste Jimmy Danger wi. Se mwen k vann Jimmy Danger a. Se mwen k fè Jimmy Danger. E pa blogè k fè Jimmy Danger. Se mwen k vann tèt mwen. M gon paj, lè m poste m fè plis like ke blogè yo. Yon atis k ap plenyen blogè pa poste w, kisa pou fè? Ou vann tèt ou. Telefòn nèg la pou li. Lè nèg la pa gen telefòn, èske w achte l ba li? Èske se ou met minit pou blogè yo? Men se sa m ta renmen konnen. Lè nèg ap jwe blogè yo, oh wi nèg yo kraze peyi a. Bon, a bon Ariel Henry. Ariel Henry. Men nèg la pran yon kamyonèt la l boule l avèk yon pakèt moun ladan l. Ariel Henry pa janm fè yon tweet, Ariel Henry pa janm pale. Menm yon live Ariel Henry pa fè. Kounye a kisa blogè pral fè la? Poste Ayiti, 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 Ayiti. Se blogè k pral rete Ayiti nan sa l ye la, Bob Kayou. Mwen m ta renmen konnen èske se blogè yo, si blogè ap poste Ayiti bullshit tenten Ayiti, èske se blogè ki pral rete Ayiti nan sa l ye la? On peyi fini, on premye minis bullshit, Ariel Henry djòl bòkyè. On vòlè k sou pouvwa la, e chita grate pwèl li, bwè kleren lakay li, li gen pil sekirite l, moun ap mouri, sa se pa gade yo, moun ap kite kay yo se pa gade Ariel. Kounye a la pou n ap bay blogè chay pote, e blogè k pa vann peyi a, e blogè k pa, nan kisa n ap mete blogè yo la? Nan kisa blogè yo ye la? Ke blogè te poste Ayiti kote yo boule, sa l pral fè pou nèg yo la? Lè yo gen telefòn yo, lè yo pa gen telefòn, èske se nou k achte telefòn ba yo? Lè nèg yo pa gen entènèt, èske se nou k ba blogè yo entènèt? Men se sou bagay m pa ka konprann mesye. Nou pran tout chay la n lage l sou blogè yo. E blogè k kraze peyi, blogè pa Ariel Henry, blogè pa André Michel, enben e blogè k tiye Jovenel tou? Tande byen mesye, mwen m ta renmen konnen èske se blogè yo k tiye Jovenel? Paske jan m wè nèg yo kenbe blogè yo la, paske jan m wè nèg yo kenbe blogè yo la, e blogè yo k kraze biznis lan, e blogè k di, e blogè k dat. Ariel vòlè la pa pap regle anyen. Kisa nèg yo pral fè la? Poste Ayiti, ok, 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 tout blogè poste Ayiti kote yap tire, bon sa pral di nèg yo la? Kisa l pral di nèg yo la? Nèg yo gen vye telefòn yo, nèg yo gen afè yo, e paske blogè yo egare. Nèg yo gen kòb pou yo peye videyo, nèg yo gen kòb pou al nan estidyo. Yon blogè nèg a tcheke w, fè l w ap chaje l. Mete grenn nan mouda nou kounya. Ke l te whatever moun li ye a. Blogè kale zye nou pandan nèg yo rayi nou. Kale zye nou kounya. On nèg pou m poste w ap peye m. Paske w al nan studio pou fè mizik ou. Bèl videyo peye pou fè videyo. Mwen menm kounya la paske m son blogè m pa dwe w sa. Blogè pa dwe nou. Blogè pa dwe nou sa n ap mande nèg, nèg yo pa dwe nou l. Nèg yo poste moun ki nan lide yo, moun k ap ba yo views. Ki kaka Ayiti, ki demele bouda yè politik Ayiti? Kisa kisa Ayiti pral di nèg yo la? Kisa Ayiti pral kisa Ayiti pral di yon blogè la? Ariel Henry, Ariel Henry pa janm pale. Yo boule moun Ariel Henry pa janm di anyen pou n ap lage chay sou ti blogè yo. Vye Bob kay yon ti vakabon e ou pa sou anyen e ou pi frekan. Kounye a Bob kap di USA pa paradi. Sak fè USA pa paradi a la? Hein? Sak fè, sak fè USA pa paradi a la? On peyi m antre nan mall mwen vle, m achte sa m vle, kredi m pou m achte machin mwen vle, kijan pou l te paradi ankò la? On peyi m jwenn gaz lè m vle, m jwenn manje m vle, m jwenn dlo lè m vle. Kijan pou l te paradi ankò la Bob Gayo? E pa fòt ou, ou poko janm monte yon avyon, ou pa konn sa k rele USA a. Koulè pou ouvè djòl ou ap di USA pa paradi, oh gen moun ki, ki moun ki fil manti? Ki moun ki fil pou a la? Ou son vakabon k ap mal dòmi, k ap dòmi kote w jwenn ka moun nan Ayiti la. Kounye a w ap di USA pa paradi. Ou gen kredi Ayiti? Ou gen sosyal Bob Kayo? Ou gen sosyal Ayiti Bob Kayo? Ou ka achte machin ou vle Ayiti la? Hein Bob Kayo? Ou gen sosyal Ayiti? Ou pral fè kòb nan taks? W ap fil taks? W ap di USA pa paradi. Kisa sa k fè l pa paradi a la? Kisa k fè l pa paradi a? Ou gen rezon di sa, lè w ap mande nèg sa yo, yo voye kòb ba ou. E nòmal, nèg sa ki gen foli byen avè w, k ap voye 200, 300 dola ba ou a la, l ap leve bonè, l ap swe grenn li, epi w kouche ou menm, w ap grate pwèl ou. Hein? Ou kouche, ou kouche w ap grate pwèl ou, epi nèg ap voye kòb ba ou Ayiti, e sa k fè w frekan konsa? Se sa k fè w di USA pa paradi a? Sa k fè l pa paradi a la? On kote w kouche w pa janm tande bri katouch. On kote w kouche la, hein? E peye pou pa peye wi pou kouran koupe. E peye pou pa peye bil ou la, e pou kouran koupe, pou dlo koupe. Depi w peye la, e nan paradi w ye wi. Sa k fè l pa paradi a la? On peyi m soti lè m vle, on peyi m gen lopital, m klin dan m lè m vle, m fè sa m vle nan on peyi l pa paradi. Depi kilè w al ka doktè Bob Gayo? Depi kilè Bob Gayo al ka doktè? Depi kilè Bob Gayo al ka doktè? Ou pa janm al ka doktè? Ou pa gen lopital, ou pa gen anyen, w ap pale de USA pa paradi. Ayiti k paradi? Chita sou bout mi vale kleren mande moun. Se la, se la w nan paradi a? Vye vakabon sa, e pou sa, e pou sa m pa ka deal avè l wi. Li twòp ouvè djòl li, li twòp pale kaka, li twòp pale sa l pa konnen. Kounye a pou nèg ap di USA pa paradi. Ayiti k paradi? Ayiti chaje vòlè la, men yo tiye Atwòs la, nan kanpe, nèg krible la katouch. Kote isi ka gen tout bagay sa? Kote isi ka gen tout bagay sa la? Depi gon gwoup gang k ap bay pwoblèm la, nèg yo vin pran nan elikoptè wi, 4 è di maten yo pran w. Nenpòt nèg k ap bay pwoblèm la, depi w ap bay pwoblèm isi a la, 4 è di maten yo pran w, 3 è di maten, pandan dòmi dous nan je w wi, epi yo leve w. Bon, sa pa gen jwèt ladan l. Kijan pou l te paradi ankò la? On peyi ou jwenn manje alèz, ou al lekòl, ou fè tout sa w vle ou jwenn li. Kijan pou l te paradi ankò la? Ayiti tout bagay se liks. Yon vye pizza Ayiti e liks. Yon vye sandal ou mete Ayiti e liks li ye. Kijan pou bò isi a fè pa liks la la? On peyi ou manje sa w vle, ou fè sa w vle lè w vle, ou soti lè w vle. La a m ka, apre live la m ka pran machin mwen 11 è. M ka pran machin mwen la la m al nan m relax mwen, m al manje, m antre. M ka fè sa Ayiti la. M ka fè sa Ayiti. Se nan, kòmsi e nan foli frekan Bob Kayou ki fè anpil moun pa ede Bob Kayou. Bob Kayou a k ap pase mizè a la. Bob Kayou a k ap soufri a la. Se nan frekan misye. E nan foli soumoun li. Misye rele m san rete. Misye rele m san rete tèks mwen m pa m okipe l. Paske misye se yon kokorat. E pa ede m, e pa mizik misye m pa t ap jwe. E pa m jwe e bourik de latalay, m jwe lòt nèg m pa konnen, m jwe e kolonèl. Sa m gen avè yo? Yo pa peye m. Yo pa peye m. M te ka jwe Bob Kayou tou. Bob Kayou se yon talan. M te ka jwe Bob Kayou tou. Men atis, lò on nèg ou grangou, w ap pran pòz ou pa grangou. Se pwoblèm sa m gen a Bob Kayou wi. On nèg ou grangou, w ap pran pòz ou pa grangou. On nèg ou pa sou anyen ou gen foli frekan. Ou pa gon bon machin, ou pa janm gen bon rad sou ou, ou pa janm gen bon tenis nan pye w. E sou rès moun w ap viv, e moun k ap fè w kado, ou Ayiti, ou pa p travay, ou pa p regle anyen. Men nan kisa w ka frekan an? Se pi gwo pwoblèm m gen a misye wi. Men apre sa m pa gen a misye non. Se foli frekan wi. Se foli nèg la grangou l di w l pa grangou. Son bagay m pa konprann, kounye a nèg ap konpare usa, pandan wap fè, pandan wap rele moun mete w nan petisyon, oh usa, usa pa paradi, wap rele moun mete w nan petisyon. Ou son kokorat, ou pa dakò son kokorat. Ou gen foli, ki mizik ou fè? Lè mizik ou te bon li tap pete plafon wi. Blogè pa ka bare w non atis. Blogè pa ka bare moun, ke nèg la poste w l pa poste w, depi l bon lap rive sou moun, moun pa bare mizik. Li ka pran 1 an, 3 zan. Depi lap hit lap hit. Aprann sa. Moun pa bare sa w fè. Moun pa ka bare mizik. Mizik son van li ye, ou pa ka bare mizik. Si lèzòm te ka bare m, m pa tap Jimmy Danger jodi a brother. Si lèzòm te ka bloke m, m pa tap Jimmy Danger jodi a. Nèg fè tout bagay pou yo blo m. Nèg fè tout bagay pou yo elimine m. Se tan pa m, se lè m. Nèg pa ka bloke m. Bob Kayou lè tan w lan la. Se ou k pou jere l, respekte moun, poze. Afè fè ti foli frekan, ou pa anyen, ou poko sou anyen, menm 1000 dola pa gen nan akawont. A laj ou, menm 1000 dola pa gen nan akawont. Pou ou gen foli frekan, w ap ouvè gòj ou, oh blogè sa yo, kisa blogè fè nou mesye? Kisa blogè yo fè? Nèg yo poste sa yo vle, telefòn yo pou yo, e yo k vin avèk afè yo. Hein? On nèg pa poste Jimmy Danger, èske m ka fache avè l? Hein? On nèg pa poste m la, èske m ka joure l m fache avè l? Bon gen nèg m fèk kanpe anfas mwen. Gen nèg m bay non la yo kanpe anfas mwen, nou wè m janm pale de yo? Nou wè m janm joure yo? Kite mele bounda m a nèg la. Nèg pa ka fè m anyen, m gen kòb deja. M gen kòb pou m viv. M gen kòb pou m viv, m fonksyone jan m vle. Nèg pa ka fè m anyen. Ou pa kwè on nèg gen bagay ou poko wè nan vi w, ou gen foli frekan. Daniel TV. Hein? Ou pa kwè on nèg gen bagay ou gen bagay bòb kay ou poko wè fò misye poze. Lè w ap joure blogè, bon kisa blogè fè w? Nan ki kisa blogè fè w? Se travay, blogè pa jwe travay. Nèg yo jwe nan mouda yo. Ou menm tou gon paj tou, ou ka poste bòb kay ou, ou ka blogè tèt ou. Bòb kay ou ka blogè tèt li. De chak maten ou leve ou poste bòb kay ou. W ap jwenn like, w ap jwenn moun k ap gade w kanmenm. Bòb kay ou blogè tèt ou. Lè sa nèg pa, kòmsi ou pa ka vire tounen kòmsi w ap bay nèg chay pote. Izolan ranse, menm di Izolan. E lòt vòlè a ou di Roodboy, papa krèm sa. Towo sa fini, li lage chay sou blogè. Kounye a la vye Roody, vye Roody Roodboy wi, li lage chay sou blogè. E blogè k pa poste, blogè poste sa yo vle. Telefòn nèg la pou li, nou pa achte telefòn bay blogè, nèg yo poste moun ki nan lide yo. Nèg yo poste moun k ap ba yo like. Èske n achte telefòn ba blogè? Èske lè nèg yo pa gen entènèt, nou ba yo entènèt? Kisa blogè fè nou? Wap gade vye bob kayo kounya la kap joure blogè e mwen menm son grenn mwen menm gad misye wi e lè misye di USA pa paradi a wi sak fèl pa paradi a on peyi ou gen asirans ou fè sa w vle ou klin dan w lè w vle ou benyen lè w vle ou manje lè w vle wap jete manje Ayiti la moun jete manje bob kayo ou janm jete manje Ayiti? On peyi ou manje sa w vle, w ap jete manje, w ap mache sou manje. Ou nan peyi ou tou grangou, la ou nan blakawout, ou pa konn kote ou pral dòmi, mayigwen nan mounda w. Kote Bob Kay ap dòmi an, l gen mayigwen, epi pinèz nan mounda l sou kabann nan ankò. E depi l fè minwi, pinèz anvayi w. Ou gon vye kabann ou achte mache anba, chaje pinèz ladan l. Depi l fè minwi, pinèz anvayi w. Ou pa gen kouran, pinèz ap mòde bounda w. Menm yon bon televizyon pa gen nan chanm ou. Ou chita ap ranse, USA pa paradi, ou gen moun ki fil, manti yo pa fil pou ou fatra. Si yo te fil pou ou tap gentan vini deja. Ki moun ki pa renmen, bon Gracia Delva gen kòb a kòb. Gracia Delva gen bèl kay, e Sendomeng li rete. Ou gen, kòmsi ou gen pi bèl kay ke Gracia Delva? Wap viv pi byen ke Gracia Delva? Men mesye, reyalite peyi a mesye, pa goumen avèl mesye. Bob Kayou alèz ke Gracia Delva? Hein? Bob Kayou alèz ke Gracia Delva? Gracia Delva Sendomeng wi li la. Ou Ayiti ou nan reziye, ou pa dakò nan reziye, ou gen foli frekan, ou tou grangou ou gen foli frekan, kote malere konn frekan? Hein kote malere konn frekan? Ou pa konn kote ou pral dòmi, kounye a bri bal la hein? Kote ou ye la bri bal tounen mayigwen nan zòrèy ou? Bri bal la tounen mayigwen nan zòrèy ou, tèlman tande bri katouch. Tèlman w tande bri bal la, bri bal tounen mi, eklè, mayigwen nan zòrèy. Tonbe. Hein, on peyi Bondye beni, kodenn ap tonbe. Ou Ayiti la ou pa konn kote demen maten w ap leve la, ou pa konn kote kisa w pral manje, kote w prale, kounye w gen foli frekan. Hein? Kounye w ap di USA, USA pa paradi. Si l pa t paradi, on peyi jèn, on peyi la fanm ap fè stil sou moun wi. Fanm nan gen kredi, li ka achte machin li, fanm nan gen kredi l ap byen travay, tout moun ap travay nan on peyi. On peyi la Bob Kayo e taks li ye la wi. Fanm ka 4, 5 pitit la nan nenpòt 15, 20 mil dola wi. Ayiti la ou nan fil taks. Bon isi a la, hein, on fanm la 5, 6 pitit la e 12, 13 mil dola l ap fè la nan taks. Ou konn sa k rele taks la? Ou gon sosyal nan mouda w chen sal, foli sou moun. Chita la ranse jape, ap ranse, kisa, kisa w ye Bob Kayo? Ou nan kisa w fè non nan la? Kiyès ki konnen w? Kote w konnen nan vi w? Kisa w fè nan vi w? Kote w konnen a laj ou? A laj ou gen la, ou hein? Kote w konnen ke Sendomeng? Men mesye se sa m pa konprann. A laj bòb kay ou k ap ranse konsa nan figi moun, kote w konn a laj ou ki Sendomeng? A laj ou gen la, kote w konnen sèl Sendomeng? Ou fè Pari deja, ou konn Japon, ou konn Afrik, ou konn Nouvèl Kalidoni, ou konn Panama, ou konn Kiraso. Ou konn kote sa yo nan vi w Bòb Kayo? Ou konn Lifou, ou konn Noumeya? Ou fè Zenit deja? E chita ranse nan figi moun, ou se demi dye bullshit, ap ranse nan figi ou pa sou anyen, yon ti vakabon kap mande moun. Antouka rès dosye a fòm al dòmi, fòm al kraze, ay lè kraze li ye. Antouka nap big up PM Papi Mawozo, PM Papi Mawozo, Kore Talan PM Lil Ti Promo, Brad Promo, Tel News TV kèkèt, ouvè kò nou kale kò nou. Men vre, èske Bob Kayo konn Japon? Èske misye konn Lifou? Èske misye fè Nouvèl Kalidoni? Hein? Èske Bob Kayo fè eskal Dubai? Jèn gason pa sou anyen, frekan pa sou pa genyen. Ou tou grangou. Mande w sa lè kraze ke fò m al kraze. Men trè enpòtan men avan m ale, fò m mande misye sa. Èske l konn Lifou, Japon, Noumeya, Nouvèl Kalidoni? On ti vakabon, ti k ap joure blogè yo. Kisa blogè fè nou mesye? Kisa blogè yo fè nou? Nèg yo poste moun ki nan lide yo. Telefòn nèg yo pou yo fè sa yo vle avè l. Antouka mwen renmen nou anpil. Rockstar peyi a. We love you guys. E dosye e dosye Atròs la, li pou vandredi sa m ap pale sou li. E antouka Atròs mouri, e misye mouri. E bon, antouka, sa fè m mal anpil, Atròs mouri. E antouka, e manman pitit mare vant, randevou a 6 è boul, oryè cho vandredi, samdi, dimanch. We love you guys, Rockstar peyi a renmen nou anpil. Antouka, vye Bob Kayou, grate bounda w pran sant li ou pa sou anyen, kokorat ou ye, ok, ou se kokorat w ap rete kokorat. Ou pa sou anyen. Fèmen djòl ou pa janm di mo sa ankò. USA pa paradi. E paradi li ye. Pa janm di mo sa nan djòl ankò. Fatra. Aprè wap di USA pa paradi a, pa janm di mo sa ankò. Fwote djòl ou 3 fwa nan twalèt an bwa. Ok Bob Kayou. Aprè wap di USA pa paradi a Bob Kayou, fwote djòl ou 3 fwa. M pa konn si wap jwenn twalèt an bwa. Fwote djòl ou 3 fwa nan twalèt an bwa. Pa janm repete mo sa nan djòl ankò. Fatra chen.